Fanatik mwen yo sa kap fèt. So depi nou wè vizaj sa nou konnen se Papi G nèg nè a. Gade map mande tout fanatik mwen yo, tout moun ki renmen m yo gade, ale koun koun kounya la nan YouTube lan, ale sou chanèl Junior Dexter. Gade Junior Dexter se yon nèg kap fè bon travay, kap lage bèl ti videyo, bèl feyton, bèl bagay. Abòne avèk chanèl Junior Dexter. Swiv Junior Dexter nan Facebook, Instagram, Twitter, tout kote nèt sou tout rezo sosyo yo. Junior Dexter li ye tonton. Gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras. Fòs sou fòs, fòs sou fòs, fòs sou fòs, fòs sou fòs, fòs sou fòs. Gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras. Fòs sou fòs. Pa kapab. Kòm depi maten m ap travay la, sa k fè w pa fè yon ti ede pou m epi m ka byen fè ti travay la? Bon, kòm ou bezwen m pou n pale, bon, ban m fè yon ti avanse, men se pa bagay m gen yon abitid fè non, pale ak moun. Sa di a, m konprann, m konprann, bagay la pa bon moun vre. Senti an pa bon tou non, konnen m ap travay anpil. Bon. Konsa la, nan ti peyi m m ap byen viv la wi. Pou m ta pral Pòtoprens. Gade, ti mayi m yo ap bougonnen, ti banana mwen yo, y ap fè chè. Epi dat m di li ka vin kote m, li ka pa janm vini non. Poutèt li wè m dwa avè l la, oke, pa di l bway. Bezwen l bezwen m kase kou l. Bezwen l bezwen m kase kou l. Bonswa papa. Ey, pitan mwen. Kòman w ye papa? Anfòm pitan mwen. Sa k pase menm? Ah, ou konnen yon ti bagay m t ap fè. Bon, dat sa m ap tann ou la ou pa janm parèt Taïka. E veso m t ap lave, ou konnen fò m te lave. Talè, talè, kijan w. Fè atansyon avè m tande Taïka. Ou wè ti po jòn genyen mwen se mimi. Gade, lòt semèn nan la nou pral gen bouyon wi. Pral ti banana yo ap kòmanse bagay la, nou pral gen ti mayi bouli. E pa manti non pa. Wi, ti mayi nou ap bougonnen. Wi, ti bannann yo byen bèl wi pa. Anben Ika, kisa w pral fè pou mwen la jodi a la? Paske m nan jaden an depi maten, m poko pran anyen non Ika. Nou te ka fè yon ti bannann pa. Yon ti bannann? Wi pa. Si l bougonnen l ap pi bon wi, n ap manje l avèk sòs, sòs kisa? Sòs awonsòl? Ou ka sòs awonsòl la vre wi pa. T ap bon wi pa. Sòs awonsòl la bon wi. Bon men Ika, bon mwen. A, m pa gen kè non Ika pou m koupe ladan. Bonsoir. Bonsoir. Eskize wi, anfèt se yon envitasyon m te vin ba ou konsènan yon kwazad legliz mwen ap fè. M pa konn si sa ap deranje w si m envite w. Kote legliz la ye? Ah, li pa lwen, anba a la li ye. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Oh pa, M ap pran 3 grenn, 3 grenn nan, 2 mwen youn pou ou, tande. Oh pa. Mwen menm di w 3 grenn nan, 2 mwen youn pou ou di m oh pa. Kòman oh pa? Ebyen men men m pap manje tou pa. Ou kòman w pap manje a? Bannann pa bon pou fi non. Oh, ok pa. Talè w pa wè san w la. Poze w tande. Ok pa. Ok, 3. Wè l ta manke, pann nan ta manke ladan l ka, tou pran rad ou. Oh pa, kote m prale pa? M pa konn sa w ap di m nan la, m di w tou pran rad ou, pann nan ta manke la tou pran rad ou pa. Non pa m se Dora. Non pa m se Dachou. Ah ben ok, enchante Dachou. Enchante Dora. Ok, mèsi. Dakò. An pasan, ou ka ban m nimewo w pou m te ka gen w nan kontak mwen? M te gen dwa pase chèche w. Oh, li pa pwoblèm non. Sa trè enpòtan. Ben ok. Ban m ba ou l non. Mèsi. M ap tann ou Dora. Eben ok, mèsi Dachou. Dakò, bòn fen jounen. Merci à toi aussi. Kèt bagay serye demwazèl sa vin pale ansanm avè m la wi. Tèt mache l. Antouka, si m gen tan m a ale. E jan w wè m di w la, e mwen menm, m gen ti jaden sa la, m kontinye vin ap travay ladann, men ilèvrè ke ou konnen, bagay yo pa bay, bagay la bon, e lontan, jaden an te konn bon wi, m pa konnen se pa rapò ak malfektè menn. Woy! Mwen poze la. Mezanmi! On solèy. Bon, si jan solèy la cho, non? Mwen t ap pwomennen, m pa konn kòman yo fè non. Solèy la cho, cho, cho. Nan, pou ti lè m rive la, m pa ta jwenn medam yo fè manje. Non, yo fè manje, paske te gen bagay la fè la. Yo fè manje. Mwen konsa kite lè m sot lekòl pou m ta vin fè manje. Sa bon, m a fè kote, m pa wè sa bagay sa. Ou di, men gon bagay ou di la. Ou di konsa ou pa konn si malfektè ki dwe rale jaden w pa ou kòm ou konnen malfektè jaden yo rale se lòske jaden an bò kote yo. Menm si se mwen ki bò kote w la, si ta gon moun ki ta pou rale jaden w tankou e mwen w ta vle di. Monchè nou, monchè yo toujou di w sa. E bagay la, tout bèt ap vole, ou pa konn sa k poul, ou pa konn sa k mal, ou pa konn sa k femèl, tout bèt vole. Bon, m dakò avèk ou vre wi, bon. Men, gon pwovèb ki di lè w pa konn moun, ou pa moute sou moun. Kòm ou poko konn kiyès mwen ye, ou gen tout rezon pou w ap pale konsa. Atansyon la cho. Si m te jwenn yon ti bar, m ta al bwè yon bagay wi. Oh, yo di m gen youn anba la. Li pa twò mal non, ban m fè yon rive ladan. Men an pasan, ki kote w ap viv la menm? Monchè, m pa ka di w, paske, ou wè mwen menm, se viv m wè m ap viv. Men m ap viv, m ap viv, m ap viv, paske e la m repoze mwen, bon. Si w ap remake, se pa e la m fè ti leve m pafwa, chak lè m vin la tou, m fè ti dòmi m, m leve, m prepare m, ou konprann? Dèfwa m pa kite moun gen kontwòl mwen. Pafwa m konn wè w la nan jaden an la wi, men m jis la ou pa gen kontwòl mwen, men se la m abite wi. Se la m abite. E ou menm, kote w abite la menm? Ah, bon mwen m se avèk yon matant mwen m ap viv pi ba a, avèk yon matant mwen m ap viv pi ba a la. Malgre bagay yo pa fin bon, men ou konnen. Men jan w esplike m nan vre, ou di e la ou rete. Humm, bagay yo anpil. Men ki bò w dòmi, m pa konnen sa m ap gade la yo. Èske e ladan yo, m pa konnen. Se byen petèt, kote w wè kabrit sa a kouche la. Kote w wè kabrit sa a kouche la, e la m repoze m. Humm, bagay yo anpil. Wi. Men èske w pa konnen ke Bondye ka retire w nan jan de vi sa? Monchè, bagay sa, m konnen Bondye ka retire m wi, men m poko santi m prè pou bagay sa. Yo, sa w konnen k pase menn? Ou wè nèg ki sot moute m talè a la menn, misye pa peye m non papa. Oh oh, gen bagay sa ankò menn? Jan gaz chè la menn pou nèg a bon li pa peye w menn? M di w misye pa peye m menn, misye vini menn di m pou m ale avè l menn, epi misye rive l pa peye m non frè. Oh oh, pa gen bagay sa ankò non menn, pase gaz chè menn. Bon, anpa de sa, m gen 500 goud la, m pa konnen. M ap ba ou, w a pran 250 goud ladan. Ebyen bon, pa gen pwoblèm non papa. Mèsi anpil wi men m swete Bondye ap beni w papa. sa, sista? An ou pa janm al legliz? Ou tounen yon bagay legliz ou menm? Pa vin anmède sante m la non. Se pwoblèm sa m gen avè w la. M ap ba w yon bon chemen. Ou menm ou toujou vle pou w sote m. Kòman w ap ban m? Ah, kounye a e ou t pou ban m bon chemen, e ou t pou di m kisa k ap bon pou mwen? Oh oh, mwen m avè w kiyès ki pi gran? Se vre mwen ti sè w, mwen konnen mwen ti sè w. Men pa bliye, konsèy mwen ka fè ou yon gwo bagay nan lavi a. Humm, konsèy ou. Ban m tèt mwen tande pitit, a konsèy ou a. Moralis ou ye kounye a? Antouka, sa w pa vle kwè a, w ap kwè l wi. Humm, m ap kwè l. W ap kwè l. Sista, wa sonje m pale w. Sista, wa sonje m pale w. Enben ok, m ale. Ou te la toujou? Yo tounen anmède sante moun an legliz, an legliz, an legliz. Vi sa. Monchè epa bagay sa m konnen Bondye ka retire m wi men m poko santi m prè pou bagay sa paske mwen menm gen anpil bagay ki rive m nan lavi m oblije kòmsi gen de seri de bagay m poko ka asepte paske m konnen pou mache ak Bondye yo toujou di w fò w konpòte w yon jan fò w pil sesi fò w pil sela mwen m poko santi m prè. Ou poko santi w prè pou bagay sa. Men ki, bon ban m di w, men kilè w panse w ap prè? Gon pwovèb ki di, ou konn konbyen w genyen, men ou pa konn konbyen w rete. Sa vle di ou ka wè w jodi a la, ou wè w jèn, ou pa konn kijan demen pwale. M panse, fò w fè yon chwa e jodi a pou w ta fè l. Frè m, ou wè poko pale m de levanjil non. Dayè ou tande m di w kote m abite, ou wè kote m ap viv, ou wè kote m ap viv. Bon si se te moun ki te gen konsyans pou li te, m panse ke se lòt moun ou ta pral rele kòmsi pou mete tèt nou ansanm pou nou degaje. Nou menm sèvitè bann kretyen sa yo, nou toujou ap preche moun levanjil, men san fè aksyon. Eh, an pasan pitit, m tande gen yon ti klèb pi devan la. Sa w panse si nou ta fè yon pase? Li pa yon move ide non, ann fè yon rive non. M prale. Li mèt se yon 30 minit. N a fè? N a annik achte yon ti bagay pou nou bwè. Waw se laklè, se laklè. Men ou pa konn, ou pa ka pale konsa, ou pa konn ki plan m gentan fè pou ou nan kè m, ou pa konn kijan m gentan ap panse pou ou. Èske ou pa konn kijan m gentan ap panse pou ou? Antouka, mwen menm e jan w wè m di w la, n ap gentan pale.